Kèlkeswa pwoblèm ki devan, Letènèl pi gran pase yo. Si li te fann lanmè wouj la, li ka fè l tou. Maladi sa k ap wonje w la, pa ka pi fò pase l. Zanmi mwen yo, ou menm ki te legliz, ou menm ki pa t gen chans pou al legliz, ke lapè Bondye bay la ansanm avèk ou maten an. Alò nou di Bondye mèsi, nou remèsye Bondye. Alò ou menm ki te legliz, ou menm ki apèn rive ansanm avèk nou, nou di w ke Bondye beni w, ke Bondye antre lakay ou a midi sa pandan ke nou pral priye ansanm avèk ou. Menm lòske ou te legliz, sa pa vle di ke pou pa pran yon pozisyon ki fè w plezi pou lapriyè ansanm avèk nou. Kèlkelanswa pwoblèm ki devan w, paske Labib di nou, li egzije nou pou nou priye san sès. Pandan ou menm ou pral pwostène w, ou pandan ou menm ou pral desann ou byen ba, e pou n al kote Mèt la ansanm nan lè sa a, a midi sa a. A wi, mè frè e sè, zanmi mwen yo, anyen pa plis pase Bondye. Pa gen anyen sou latè ki plis pase Bondye. Alò, a midi sa a, anvan menm nou kòmanse rantre dan lapriyè ansanm avèk ou, nou gen pou nou pote yon kout istwa pou ou. E pandan ke ou kwaze pye w oubyen tou ou chita, m pa konnen, swa ou dèyè volan oubyen tou ou sou retouf la w ap fè manje, men m panse ke ou gen yon kas nan zòrèy ou kanmenm, pou pral beni ansanm avèk nou. Mechan ki ap pousib ou a, Letènèl plis pase yo. Amèn. Tande sa. Anpil fwa ou konn nan lavi ou konn santi pakou a long. Anpil fwa pakou a konn long, pakou a konn difisil. Anpil fwa ou konn mande kilè ou va rive. Anpil fwa ou konn pa wè espwa e ou konn ap mache ou pa wè espwa. E listwa rapòte nou te gen plizyè moun ki te sou yon wout. Ebyen pandan mesye sa yo te sou wout lan, chak mesye sa yo te gen yon kwa ke yo t ap pote. Chak mesye sa yo te gen yon kwa sou do yo, yo t ap pote. Men mesye sa yo t ap pakouri dè dè e dè milye kilomèt è. Ebyen chak mesye sa yo te gen yon kwa sou do yo. Ebyen gen te kòmanse mache, yo mache, yo mache, yo mache, kwa sou do yo, mè frè e sè. E gen ki te vin rive yo nan yon moman, yo santi yo pa t ka sipòte ankò. Se sa fè maten an, midi sa nou vin di w, anyen pa plis pase Bondye. Anyen pa ka rivalize l, paske li tou pwisan, se li menm ki premye, se li ki dènye. Menm jan l te ye a, li pa janm chanje, li pa janm chanje. Ebyen gen nan mesye sa yo ki te tèlman santi yo dekouraje avèk kwa a, ebyen gen ki te rive o milye de lawout, ebyen gen ki te arive yo koupe nan kwa a. E a midi sa, avan ke nou antre dan lapriyè ansanm avèk ou, m ap di w, pa koupe nan kwa w la. Pa koupe nan kwa w la. Se vre wout la long. Se vre bagay yo difisil, wout la long, se vre wout la long, men pa koupe nan kwa w la. Ebyen, nan mesye sa yo ki te koupe nan kwa, imedyatman yo te fin koupe nan kwa, kè yo te kontan. Imedyatman yo te koupe nan kwa, yo te santi yo te rejwi, yo te soulaje. Le moman yo te koupe nan kwa, yo santi yo te jwenn yon solisyon, paske kwa a te long anpil. Kwa a te long, kwa a te lou, kwa a t ap trennen atè, yo pa t ka sipòte. Anpil fwa lavi a konn ap souka w, anpil fwa lavi a konn ap maltrete w, ou konn gen yon kwa nan men w. Ebyen kwa pa w la ki konn sou do w la, ou konn arive koupe nan kwa a. Ou konn ap koupe nan kwa a, w ap chache solisyon, men anpil fwa, pi devan konn pi tris. Pi devan bagay konn pi di, pi devan bagay konn pi rèd. Ebyen mesye sa yo te koupe nan kwa a. Mesye sa yo te koupe nan kwa pou yo te ka jwenn solisyon. Mesye sa yo te koupe nan kwa pou yo te ka jwenn yon amelyorasyon. Mesye yo te koupe nan kwa pa yo a. Ebyen, lè mesye sa yo te koupe nan kwa, mè frè e sè, yo te santi yo te kontan paske yo te soulaje. Yo santi yo kontan paske yo te jwenn yon ti solisyon. Amèn. Yo santi yo te kontan paske yo te abreje sikonstans lan. Yo te jwenn yon solisyon avèk pwoblèm nan. Yo te jwenn yon solisyon avèk dlo nan zye an. Yo te jwenn yon solisyon avèk pwoblèm nan k t ap manje yo anndan kè yo an. Yo te jwenn yon solisyon. Ebyen, mesye sa yo ki te asepte soufrans lan, Mesye sa yo ki te aksepte soufri an, mesye sa yo ki te aksepte pote kwa a, ebyen mesye sa yo, yo t ap pase mizè se vre, yo t ap soufri se vre, paske kwa a te long e wout la te long. E mesye sa yo ki te koupe nan kwa pa yo a, ebyen yo te kòmanse pase lòt yo nan jwèt. Yo te konn ap maltrete lòt yo ki gen kwa sou do yo. Yo te kòmanse ap pase lòt yo nan jwèt, paske yo te pran yo kòm pi gwo egare ki te egziste, paske yo pa t koupe nan kwa pa yo a. Yo panse se yo menm ki te gen plis lespri. Yo panse se yo menm ki te gen plis langaj. Yo panse se yo menm ki te pli fò. Paske yo te chèche yon mwayen pou yo te koupe nan kwa yo a, pou yo te jwenn yon solisyon. Ebyen, moman sa yo t ap pase. Ebyen, moman sa yo te parèt difisil anpil pou mesye ki pa t koupe nan kwa pa yo a, paske bagay la te di pou yo. Mesye yo te santi yo about, yo santi yo dekouraje anpil fwa. Ou konn sou chemen lavi a, jan bagay yo prezante, kwa sou do, se yon kwa ke w ap pote. Jan bagay yo prezante, se yon kwa ki sou do w, e ou pa konn kilè w ap mete kwa sa a atè. Anpil fwa lavi a konn pote dlo nan zye, anpil fwa lavi a konn pote kè kontan, anpil fwa l konn pote dlo nan zye, se yon kwa ki sou do w nan lè sa. Dimanch sa a midi sa, se yon kwa ki sou do w w ap pote. Men konsèy m ap ba ou, m ap di w pa koupe nan kwa pa w la. Pa retire nan kwa pa w la, mes frères et sœurs. La jeunesse, adulte, vieillard, mesye marye, madam marye, pa retire nan kwa pa w la. Paske pi devan ou pral konprann pouki. Pi devan ou pral konn enpòtans kwa a ou t ap pote an. Pi devan ou pral konprann pou ki rezon ke ou t ap pote kwa a. Ebyen mesye sa yo te koupe nan kwa pa yo a, yo te kontan. Anpil fwa kwa konn sou do w. Ou konn fè sa w pa ta dwe fè. Anpil fwa kwa konn sou do w. Ou konn ale kote w pa ta dwe ale. Ou konn pozisyone nan yon pozisyon ki pa fè Bondye plezi. W ap koupe nan kwa pou w ka jwenn solisyon. Men m ap di w a midi sa a, rete anba kwa pa w la. Ebyen, okou de la wout, mesye sa yo t ap kouri, yo t ap mache. Ebyen, mesye ki te koupe kwa pa yo a, yo te arive devan yon miray. Men pou yo te travèse miray sa a, se kwa a yo te bezwen itilize. Wi, a midi sa, mes frères et sœurs, ou menm k ap tande m, li ka geri. Li ka seche dlo ki nan zo w lan. Li ka retire bann ki nan vant ou an. Li ka amelyore w nan kondisyon ke w ap viv lan. Li ka retire w nan eta w ye a. Li ka leve w an dinite. Ebyen, mesye sa yo, pandan yo te rive devan miray lan, ebyen, yo te di yo, lonje kwa a pou nou ka travèse. Lonje kwa a. Amèn. A midi sa, ou menm ki gen yon kwa sou do w, mwen vin ankouraje w, pa koupe kwa pa w la. Yo te di mesye sa yo lonje.